John Peterson André. Mwen pa ka viv avè l, poutan m pa ka viv san li. Mwen pa ka Pou yo, pa manje pou yo, met tèt mwen dènye pou yo. Kòman nou ye guys, yon lòt fwa se John Peterson ki antre nan kay lan. Se avèk anpil plezi, anpil onè mwen chwazi pote yon ti refleksyon sou dènye videyo klip Chichi apèn lage an ki titre Sakrifis. Mwen kontan on lòt fwa nan kay lan, mwen gen anpil bagay m anvi di sitou de Chichi e relasyon ke nou tout te konnen avèk Wendy. Mwen envite chak moun rete jiska lafen pou kapab swiv videyo a, ansanm nou pral debat e ansanm tou nap pote opinyon ke nou genyen. Nou retounen apre pòz lan, nou di tout moun mèsi pou pasyans yo. Mezanmi nou tout konnen Chichi se yon atis, yon komedyèn ayisyèn ki pase de prezantasyon. Nou tout konnen li te gen yon bèl, bèl relasyon avèk le grand rappeur Wendyy, li menm tou ki pase de prezantasyon. Nou kapab di Chichi ak Wendyy se 2 atis ayisyen ki pa sispann fè fyète peyi an e son fyète pou nou chak fwa peyi an ap bay jan de talan sa. Nou tout konnen lanmou son bèl bagay e dayè pa two lontan tout jèn gason tap di yo ta renmen gen yon Chichi nan vi yo paske relasyon sa selon jan li tap fonksyone tout moun ta renmen gen yon Wendyy nan vi yo, konsa tou tout moun tapab renmen ou te ka renmen gen yon Chichi nan lavi yo. Se sa m ka di, relasyon sa gen yon kote l te kòmanse, mwen menm ansanm avèk ou nou pat konnen e ni tou lè relasyon sa vin kanpe mwen menm ansanm avèk ou nou pa konnen. San dout moun sa yo, yo te konn viv de moman ekstwòdinè tankou tout relasyon gen de wo gen de ba. Jodi an mwen chwazi pale de Chichi, mwen oblije enkli Wendyy, se pa rapò a tout sa k ap di, tout sa k ap pale sou rezo sosyo. Malerezman, nou tout konnen tout sa k kòmanse pwobab li ka tèmine. Se pa sa ke nou te vle, se pa sa ke nou swete, men malerezman relasyon sa li vin kanpe. Nan koutim ayisyen oubyen ayisyèn, yo toujou di si yon moun mouri oubyen si gon bagay kèlkonk, yo toujou kòmsi fè santi ke se bagay maji oubyen se bagay dyab. Yo toujou jwenn sa sitou nan koutim peyi nou, lè yon bagay pase, nou toujou gen tandans pou nou atribiye li avèk yon bagay malefik. Enbyen, mwen konnen ou konnen on pakèt bagay t ap di, yo ta menm vle fè kwè ke se Chichi ki t ap manje Wendy. Kiyès mwen ye, kiyès ou ye pou jije, se sèlman Bondye ki konnen verite a. Men se sa m konnen, Chichi pa rapò a dènye mizik ki titre Sakrifis lan, ou ka resanti soufrans li, ou ka resanti doulè li. Se poutèt sa mwen chwazi fè yon ti refleksyon sou mizik sa, kisa mwen konprann, ansanm nou pral dyaloge. Jan ke n te di l lan nan videyo sakrifis lan, nou kapab santi doulè, fristrasyon Chichi. Nou kapab wè sa nan vizaj li, nou kapab santi sa nan pawòl k ap degaje. Si nou gade videyo byen, n ap wè gen 6 fèy papye ki te genyen de mo ki ekri ladan yo. San dout, si Chichi mete l nan videyo sa a, ou santi se mo sa yo ki t ap fè l mal, se mo sa yo ki kòmsi ki pa fè l plezi. Nan premye pawòl nou te remake, nou te wè yo te trete Chichi malfektè. Mezanmi, nou konn kisa mo malfektè vle di, se moun k ap fè mal. E nan peyi nou, yon moun ki malfektè pa janm gen bon renome, s on moun ki pa janm pwòp. Nou kapab remake, nan dezyèm papye a, gon mo ki di ipokrit. Mezanmi nou konnen kisa mo ipokrit lan vle di. Èske Chichi se yon ipokrit e poukisa piblik lan ap trete li ipokrit? Nou kapab santi doulè Chichi paske li menm fè konnen pwòp fanmi li pa kanpe ansanm avèk li, pwòp fanmi li aprann li engratitid. Nan twazyèm papye an, nou remake kote ke Chichi fè konnen y ap di l li se yon mal palan, yon pwofitè. Mezanmi, ann kanpe sou mo pwofitè sa. Si de moun renmen, yo chak gen redevans youn anvè lòt. M pa wè pou ki rezon nou oblije di Chichi li se yon pwofitè. An menm tan tou, yo te di engra. Gen anpil videyo ki t ap sikile, tout gason te di yo ta renmen gen yon fanm tankou Chichi. Donk, m pa wè pou ki rezon nou trete li engra. E sizyèm fraz lan oubyen sizyèm mo ki te nan papye a, se te trèt. Trèt. Mezanmi nou konn kisa trèt vle di? Se menm jan gon pawòl nan lang nou ki toujou di rat mòde soufle. Rat mòde soufle, moun sa yo, se yo menm ki trèt. Donk, mezanmi, poukisa nou oblije ap jije yon bagay ke nou menm nou pa konnen, yon bagay ke nou pa gen konesans de li? Kiyès mwen ye pou m ap jije? Men, lè m pran san m, m pran tan m pou m gade videyo sa, mwen santi fristrasyon Chichi, mwen santi doulè li. Mezanmi, mezanmi, ann pa kritike, ann bay sipò, ann bliye, ann padone. Chichi se pou nou, Chichi se pa nou, ann kole tèt ansanm, ann kwape tout divizyon, ansanm n ap gen viktwa sou tout mal. Viv Chichi, viv Wendyy, viv Ayiti.